Hello. Hi. Kijan nou ye? M espere nou anfòm. Menm jan pa bò kote pa m tou, mwen anfòm. Menm si nou te kapab wè m kote m fè videyo a, m pa lakay mwen. Se nan yon pak mwen ye, ansanm avèk fanmi yo. Li bon tou pou mennen timoun yo nan pak, mennen yo al jwe. Pase ti tan avè yo tou, pa vre? Pase se yon travay n ap fè, n ap bat pou nou fè tout sa n kapab nan fason pa nou. Paske se yon reskonsablite tou pou fanmi an, pa vre? Men, m ap pataje yon bagay ke m santi ansanm avèk nou. Matye 5 vèsè 11 lan di konsa, Benediksyon pou moun, benediksyon pou nou lè moun va joure nou, lè y a pèsekite nou, lè y a fè tout kalite manti sou nou, paske se moun pa m nou ye. Sa m konprann de tèks la, sa m konprann de vèsè a m sot li an, de Matye 5 vèsè 11 lan, pou w fè pati moun ki se moun pa Senyè a oubyen moun pa Bondye an, malgre tout sa y ap di de ou, malgre tout sa y ap kritike, malgre tout manti oubyen malgre tout pèsekisyon, malgre tout sa y ap di de ou, pou w fè pati, m ap pale de daprè mwen menm, jan m konprann li, pou m fè pati moun pa Bondye a, aprè, an depi de tout sa ke yon moun te kapab di, swa nan travay, nenpòt kote, nan fanmi, nan vwazinaj, nenpòt kote, moun ki rekonèt ou, moun ki pa rekonèt ou tout jis wè w. An depi de tout sa yo kapab di de ou, ki pa bon, oubyen tou ki pa verite, pou se moun pa Bondye, fòk youn nan sa y ap di yo pa verite. Depi gen verite ladan, nan tout sa y ap di de ou yo, ke nou kapab rele manti, de tout sa nou kapab di ki se pèsekisyon moun, fòk yo pa verite. Depi gen verite ladan, ou pa moun pa Bondye a. Fè yon analiz pou wè. Fè yon analiz. Reflechi inside, au profond de ou menm. Paske m kwè kanmenm, se pa wobo ki gade videyo m, kanmenm se imen parèy mwen ki gade videyo m. Ap gen yon moun ki rekonèt mwen k tonbe sou videyo a, oubyen tou, nenpòt moun kapab tonbe sou videyo a, l ap gade l, l ap wè. Pandan w ap gade videyo a, reflechi ak sa m di. Pa egzanp, ou leve nan yon zòn. Nan zòn ou leve, pandan w leve nan zòn nan, ou jèn fi oubyen tou jèn gason a flè daj. Epi, nou konn kòman vwazen, vwazinaj pale, right? Kòman yo fè pale sou moun. Lontan, m kapab konn, m panse pou jis kounye a l konsa an Ayiti. Se vwazen veye sou pitit lòt, se konsa l te ye. Entèl, m ap soti la, voye je pou mwen. Konsa l te ye, pa vre? Li toujou gen moun ki fè l konsa. Men, ou konnen, pa gen anyen ke w fè pou vwazinaj pa wè pou l pale. E se poutèt sa, yo di, poukisa lapli tonbe nan minwi? Minwi. W ap mande, kòman, pa gen moun nan lè sa a ki deyò, tout moun lakay. Men nan minwi an, li gen yon moun ki mouye kanmenm. W ap mande kote moun sa te ye nan lè sa a. Sa vle di, nan minwi, ou panse tout moun te lakay, pa vre? Pa gen tout moun pa lakay vre. Tout moun pa lakay. Gen yon moun kanmenm ki t ap nan lari nan, k ap nan lari lè sa ki gen yon bagay ke l t ap regle. Ok, sa vle di pa gen sa w fè ki an sekrè, moun pa konnen. Oubyen tou, kèlkeswa sa ke w ta di. Li men l toujou bon nan sa ke w ap di an pou l verite. Dekwa lè w parèt nan fas reyalite a, lè reyalite a devan w, pou w pa wont. Toujou bat pou gen verite nan tout sa ke w ap di. Pandansetan, nou tout nou bay manti, nou tout nou gen mansonj lakay nou, nou tout nou gen yon ti san bagay nan nou. Yes. Men ou konnen wè moun k ap travay sou pa l la ke l konnen ki pa bon, l ap fè efò a. Pandansetan l ap kontwole tèt li, l ap kontwole bouch li, l ap kontwole tout bagay. Moun sa, pa jwe avè l. Pa jwe avè l. Pa egzanp, egzanp mwen sot pran de moun lakay. Tout sa moun fè nan zòn nan, timoun nan fè, yo kapab rele yo pale, pa vre? Pafwa yo konn di, pa egzanp, yon jèn fi, li renmen a entèl wi, veye pitit ou a, li renmen a entèl. E vre? Ou menm menm, gade ou fache, ou move. Se pa vre ou pa renmen entèl. E vip vip ou tonbe ansent. Pou kiyès ou ansent? Pou entèl. Hello, pou entèl ou ansent. Kounya la, sa w tonbe bwè remèd pou jete l, pa vre? Sa m pran yon egzanp ki trè klè. Ou tonbe bwè remèd pou jete l paske ou pa vle pou koze pran lari pou yo wè ou pral fè pitit pou entèl. Oubyen tou si w pa ka jete l, oubyen tou si w wè w manke mouri. Pafwa gen moun ki menm konn mouri ladan yo. Pafwa tou, ou wè w pa ka jete l ou kite sa. Kounya pou kiyès sosyete a pral aprann konnen pou entèl e yo t ap site non w ladan w te di manti se pa t vre. Oubyen tou, ou pa ba l pitit lan. Ou pa ba l pitit lan. M pran egzanp sa. Lè konsa ou parèt lèd. Men ou konnen, wi nou kapab parèt lèd nan je lèzòm. Men ban m di w, bat pou se yon moun ki se moun pa Bondye tout bon vre. Bat pou Bondye jwenn kè w nan nenpòt sikonstans lan. Nou ka bay tèt nou manti men nou pa ka bay Bondye manti. Kèlkeswa jan sa ye. Wi. Matye 5 vèsè 11 lan di sa. Benediksyon pou moun. Benediksyon pou nou lè moun va joure nou, lè ya pèsekite nou, lè ya pèsekite nou, lè ya fè tout kalite manti sou nou, paske se moun pa m nou ye. Se moun, e pa moun pa m non, moun pa Bondye. Wè mwen menm, mwen se moun pa Bondye. Mwen se moun pa Bondye e m ap toujou moun pa Bondye. E se poutèt sa, nan legliz mwen, m te tande yon prèch. Mwen te kòmanse dòmi, wi, lè m ap tande prèch la. M t ap fè lòt rechèch mwen nan Bib la. Lè m tonbe sou prèch la, lè m tande grenn pawòl la, frè a di a, Pa gen moun k ap priye pou Bondye li menm. Kèlkeswa sa w mande Bondye nan nenpòt sa w ye, ou mande Bondye pou l ba w yon pawòl, kon di yon sè m ki toujou di sa, ban m yon grenn mo, pou w pa jwenn yon grenn mo non. M te jwenn yon sèl mo m te jwenn nan vèsè a pou semèn nan, nan prèch ki t ap bay la, enben li kenbe m. Sa se youn toujou nan poto m yo. Sa se yon lòt poto ki ajoute ankò nan kay mwen, nan kay Bondye ap bati pou mwen, ki kenbe m lakay li. Se pou toujou ap antrene. Se pou toujou ap antrene. Ki kote nou wè pwason rete? Se pa nan dlo pwason viv? Enben pran l, mete l nan yon tè chèch pou wè si l pap mouri. Bon e pwason m ye, m konnen se dlo a k ban m lavi, se lamè a k ban m lavi, se kannal la k ap ban m lavi pou m pa ret anba l. La m ap rete. Sitiyasyon peyi kote n ap viv lan ka fè ou pa gen tan pou dòmi leve. Lè nou ini ansanm, swa nan asanble kote nou mache, pou moun ki kretyèn, pou moun k al legliz yo, pou moun k ap sèvi Bondye, k ap konprann sa m di a. Sitiyasyon peyi an ka fè nou pa ka reyini jan pou nou reyini, pou nou nan mitan ansanm. Men m ap di w yon bagay, toujou rete ap antrene, kèlkeswa fòm nan. Si se pa sa, m pa t la ankò. M pa t la ankò. Si se lè mwen reyini sèlman, met rad sou mwen pou m al di Bondye mèsi, swa nan yon jou dimanch oubyen yon lòt aktivite k genyen nan legliz kote m mache, oubyen al vizite yon lòt legliz, wadèvè kote a, oubyen tou lè m branche sou entènèt la, mwen jwenn yon priyè y ap bay, se lè sa sèlman mwen t ap antrene, m pa t ap la. Bat pou se moun pa Bondye tout bon vre. Men pou moun pa Bondye, fè nan tout sa k ap di yo se pa verite. Nan tout kritik yo, nan tout sa y ap di, tout kalite manti ke y ap bay, ke l pa verite. Depi l verite, Depi se verite l ye, ou gen konfesyon pou fè. M fè pa m nan deja wi. M ale. Bye. Se te sè pa w, zanmi pa w, fanmi pa w, Sisi. Fanm ki renmen fè manje anpil la. M ale, n ap wè yon lòt, n ap wè nan yon lòt videyo. Pataje, share ak yon lòt moun. Si w renmen Sisi, kit ou pataje, kit ou like, kit ou pataje, kit ou like videyo nou yo, Sisi renmen videyo l yo. Mwen renmen videyo yo. Bye. N ap wè nan yon lòt videyo. Babay.